parmi vous est-il dans la souffrance? Qu'il prie. Quelqu'un est-il dans la joie? Qu'il chante des cantiques. Parmi vous est-il malade? Qu'il appelle les anciens de l'Église et que les anciens prient pour lui en l'oignant d'huile au nom du Seigneur. La prière de la foi sauvera le malade et le Seigneur le relèvera. Et s'il a commis des péchés, il lui sera pardonné. Confessez donc vos péchés les uns les autres et priez les uns pour les autres afin que vous soyez guéris. La prière fervente du juste a une grande efficacité. Élie était un homme de la même nature que nous. Il pria avec instance pour qu'il ne plût point et il ne tomba point de pluie sur la terre pendant 3 ans et 6 mois. Puis il pria de nouveau et le ciel donna de la pluie. Et la terre produisit son fruit. Mes frères, si quelqu'un parmi vous s'est égaré loin de la vérité et qu'un autre il ramène, qu'il sache que celui qui ramènera un pécheur de la voie où il s'était égaré sauvera un âme de la mort et couvrira une multitude de péchés. Mes frères et sœurs, mwen vle li grenn vèsè sa de plis nan Jenèz chapitre premye, vèsè 27, li di konsa, Dieu créa l'homme à son image et il créa à l'image de Dieu, il créa l'homme et la femme. Mes frères et sœurs, nous avons besoin la foi, nous avons besoin Dieu en tout temps. Et mes frères et sœurs, chers amis, Dieu kreye lòm avèk limaj li, men nan yon enstans pou nou kapab priye l osi. Lòm bezwen pou adore Bondye, lòm bezwen pou pase tan l nan pye Bondye, pou ap pale ansanm avè l e pou kapab rantre nan vrè kominikasyon avèk Bondye. Avan ke mwen antre anndan tèm nan, donk tèm nou se l'efficacité de la prière. L'efficacité de la prière. Mes frères et sœurs, la prière exactement, nou te ka kòmanse pa di, se gras avèk Bondye ki pèmèt lapriyè egziste. Dye vle egzakteman pèp sa a li kreye avèk imaj li a, pèp sa a dwe priye l, e pèp sa a dwe adore l, e pèp sa a dwe apwoche bò kote l pou yo kapab kominike ansanm. Mes frères et sœurs, se sa k fè m te di okòmansman, lòm an swa bezwen lafwa pou priye Bondye. M pa konnen kisa ou menm ou bezwen, men jodi a mwen vin di w, ou bezwen lafwa pou priye Bondye ki kreye syèl la avèk tè a. Bondye ki di, Au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Bondye sa a, nou bezwen pou nou priye l. Mes frères et sœurs, jodi a mwen envite w pou w priye yon Dye ki pa tankou tout dye. Pafwa gen bagay n ap mande avèk Bondye, e bagay sa yo ki pa rive nan vi nou, se pa paske li pa nan volonte l. E gen bagay tou n ap mande Dye pafwa, so yo pa nan volonte Bondye pou nou. Gen bagay nou konn ap priye Bondye, n ap mande l, men èske bagay sa a, sa n ap mande a, èske l nan volonte Bondye? Mes frères et sœurs, chers amis, jodi a m vin fè w konnen ke gen anpil bagay n ap mande Bondye, men yo pa nan volonte Bondye. Sa n ap mande a nan volonte w, se vre, men èske li nan volonte Bondye? Paske Dye mande avèk pèp li a egzakteman pou priye l. Dye mande avèk pèp li e pou yo priye l. Pa gen pwoblèm nan priyè nou yo, nan tout kalte priyè nou toujou ap fè yo, nou fè tout kalte demann. Men le pli souvan, nou konn wè demann yo pa arive reyisi. Kesyon an èske sa w mande a nan volonte Bondye? Youn nan bagay frè e sè, mwen vle ke nou mete an aplikasyon. Labib ap eksplike nan Jak chapitre 5, l ap di ke mentnan nan vèsè 17 la, l ap di, Élie était un homme de même nature que nous. Li di yon grenn pawòl, li di, Il pria avec instance pour qu'il ne plût point. Labib ap eksplike Eli t ap priye Bondye, epi l te, sa l t ap di, osea pou sa l t ap priye Bondye a, li t ap priye Bondye pou lapli pa tonbe. Donk, imedyatman Eli t ap priye Bondye e pou lapli pa tonbe, ki sa k te pase? Men Labib mete yon aksan, li di li t ap priye avèk enstans. Men frè e sè, pawòl sa a, jodi a m pase pou m di w li. Menm si m te di grenn pawòl sa a sèlman, m t ap satisfè. Jodi a, m pase pou m di w, ou bezwen pou w pèsiste. Ou bezwen pou w pèsiste. L'insistance de la prière. Mwen bezwen pou m toujou pèsiste, pou m rete nan l'insistance de la prière. Se sa l ap montre, l ap di ke mentnan, Eli rete nan lensistans. Mentnan, pliske l ap di sa, li di, li di, il prie avec instance pour qu'il ne plût point, et il ne tomba point de pluie. Mentnan, pliske m ap priye avèk enstans, gen bagay, frèzesè, ou bezwen nan men Bondye, gen bagay ou vle Dye fè pou ou, fòk ou dakò abandone w e fò w priye avèk enstans. Fòk ou priye avèk pèsistans. Fòk ou pèsiste dan lapriyè e pou sa w ap mande a pou arive reyisi. E pou arive jwenn sa w ap mande a, fòk ou priye avèk pèsistans. Se sa Labib ap eksplike, Labib ap eksplike Eli priye avèk enstans pou lapli pa tonbe e lapli pa tonbe. Men l di, sa ki make lespri m nan, li di ke mentnan, Eli priye avèk enstans. Jodi a, frè e sè, mwen bezwen ou menm k ap tande la a pou w priye avèk enstans. Yon moun ki priye avèk enstans, yon moun ki pèsiste dan lapriyè, se yon moun ki kwè egzakteman sa ke l ap mande Bondye a e l ap resevwa l. Yon moun ki dakò abandone l dan lapriyè, ki dakò mentnan ap priye maten, midi, swa, menm jan Danyèl t ap fè l, se yon moun ki kwè egzakteman l ap priye yon Dye ki vivan, yon Dye ki omnisyan, omniprezan, omnipotan, sa ke l ap mande a e l ap retwouve l dan lapriyè. Moun sa yo, depi w kwè w ap retwouve l, w ap priye avèk enstans. Lè m ap priye avèk enstans, mwen kwè egzakteman pwoblèm yo ka rezoud. Lè m ap priye avèk enstans, mwen kwè egzakteman m ap jwenn solisyon avèk pwoblèm mwen yo. Mes frères et sœurs, mwen vle di nou sa jodi a, lè ou santi ou fèb, mwen dwe ensiste nan lapriyè. Mwen dwe pèsiste, mwen dwe rete gade Bondye pou m di m ap kanpe. Mwen envite w pou m di w jodi a, kèlkeswa kote ou t ap tande videyo sa, kèlkeswa kote ke ou te ye, menm si ou te dekouraje, mwen vin di w, gade Bondye, ou ka kanpe, men fò w rete nan lensistans de la priyè. Se sa k fè mentnan, l ap rive pi devan, li di egzakteman lapriyè fèvant, la prière fervente du juste a une grande efficacité. Se sa ke l ap di, l ap di la prière fervente du juste a une grande efficacité. Mes frères et sœurs, lòske lòm nan lapriyè avèk tèt, mentnan, lòske lòm nan li pa priye avèk kè, m p ap ba w manti, w ap gen yon bagay ke w manke, gen yon bagay ke mentnan ou p ap janm ka twouve l nan men Bondye. Lòm nan an swa, li bezwen pou l priye avèk kè, men se pa avèk kò, se pa avèk ponyèt, se pa avèk, kòman m te ka di sa, kapasite entèlektyèl, se pa kapasite zanmi mentnan, se pa sa ke m aprann nan ekòl pwofesyonèl mwen pral dedye devan Bondye, men mentnan m bezwen pou m priye avèk kè, ke sa m ap di yo, yo soti anndan kè m mentnan. Ou bezwen pou w priye avèk ensistans. Ou bezwen mentnan e pou w rete nan lapriyè, pou w priye Bondye tout bon an espri e an verite. Mes frères et sœurs, aprè midi a, nan lè sa a, I don't know where but ou pral tande videyo sa a, men m vle ke ou rete nan lapriyè. M di w byen, se sa k fè sèvitè a avanse, li di mentnan, la prière fervente du juste a une grande efficacité. Lòske lòm nan lapriyè avèk tèt, Dye pa ka fè anyen pou li. Ou bezwen pou w priye avèk kè. Lè m priye avèk kè, mwen gen anpil bagay ke m kapab fè. Lè priyè m yo soti anndan kè m, lè priyè m yo mentnan yo soti anndan m tout bon, m gen yon pakèt bagay ke Dye kapab fè pou mwen. Sètadi, Dye ka egzòse e priyè m yo. Mes frères et sœurs, nan lè sa a, m pase pou m di w, E ou menm ki ap lapriyè maten midi swa pa dekouraje. Dèfwa pwoblèm yo konn monte plis pase nou. Gade kite m di w sa, pa gen oken pwoblèm ki pi wo pase Bondye. Kwè pwoblèm w ap konfwonte jodi a, li pa pi wo pase Bondye, li pi ba pase Bondye. Paske Dye ka fè tout bagay. Se sa k fè m te kòmanse pou m te di, Nan omnisyans li, li ka fè sa. Sa ou menm ou panse li pa ka fè a, li ka fè l. E gade, kite m di w sa, pwoblèm ou panse ki twò lou pou Bondye a, sa se yon ti bagay ke l ye pou Bondye. Mes frères et sœurs, nan lè sa, mwen pase pou m di w, priye avèk ensistans. Priye avèk ensistans. Èske w rete nan lapriyè? Kite m di w sa, Dye bezwen moun ki dakò, ki dakò pèsiste nan lapriyè. E pou m reyisi, E sa k fè m alèz, m ap gade, Labib di Pòl e Eli priye avèk enstans. E sa ke l mande Dye a, li ba li. E sa ke l di Dye fè a, Dye fè l mentnan. Sa yo, nou bezwen pou n konnen yo. Paske, lè n di priye avèk kè nou, tout kè nou, se paske sa k soti anndan kè se de bagay ki vrè. Lapriyè mentnan fèvan di jis a une grande efficacité, se yon lapriyè ki soti anndan kè m egzakteman. Se yon lapriyè, mentnan, kòman m te ka di sa? Se pa yon lapriyè ipokrit, se pa yon lapriyè ipokrizi, men se yon lapriyè ki soti anndan kè m. Se yon bagay ki vrè. Men frè e sè, chè ami, ou bezwen pou fè yon priyè ki soti anndan kè w tout bon vre. Oh my God! Alelouya! Ou bezwen pou pran tan pou lapriyè. Men frè e sè, nou bezwen pou nou gen lafwa, pou nou gen lafwa. Gade lafwa dan lapriyè. Pa gen malad ki twò. Pa gen malad ki twò grav pou Bondye geri l. Sof ke nou bezwen pou n gade lapriyè e pèsiste dan lapriyè. Chè ami, si w vle fè yon priyè efikas, fè yon priyè ki soti anndan kè w toutbon. Si w vle fè yon priyè efikas, fè yon priyè ki soti anndan kè w toutbon. Se pa yon priyè ipokrit. Mwen menm, an swa, m rele priyè sa yo priyè ipokrit. Oke? M rele priyè sa yo priyè ipokrit. E pa yon priyè ki soti nan bouch. E pa yon priyè m ap pale, e just pale m ap pale, m ap pale blablabla. Men, lè m fè yon priyè ki soti anndan kè m, gen anpil bagay k ap fèt mentnan. Men se kè w. Lè m fè yon priyè ki soti anndan kè m, men frè e sè, menm ou menm ou santi w ap viv priyè sa a. Menm ou menm ou santi w konfòtab dan le moman, ou santi ke w alèz dan le moman, paske mentnan ou fè yon priyè ki soti anndan kè w, w ap degaje de verite. Ou santi, gade, gen priyè ou fin fè, ou santi w ap monte nan syèl, ou santi w ozanj. Se sa k fè l di, La prière fervente du juste a une grande efficacité. Yo di mentnan, kisa ki yon jis? Gade, frè e sè, yo di, yon jis se celui qui a justifié par Jésus-Christ. Yo di yon jis mentnan se pa yon moun ki la ki ap mache e fè zèv, ki ap mache fè sa ki byen, men mentnan yo di se yon moun ki jistifye pa Jezi Kris. Èske w konnen depi w jistifye pa Jezi Kris ou se yon jis? Èske w te konnen sa? Men youn nan bagay nou bezwen konnen, tout kretyen se yon jis. Tout kretyen tout bon li se yon jis. Tout kretyen tout bon li se yon jis, rezon se paske nou jistifye pa Jezi Kris. Pliske nou jistifye atravè de Jezi Kris, ebyen nou ka di nou sòm dè jis. Lapriyè fèvant o kretyen, lapriyè fèvant mentnan. La prière fervente du juste a une grande efficacité. Lè m priye avèk tout kè m, mwen jwenn pwisans Bondye. Ou ta renmen jwenn pwisans Bondye? Lè m priye avèk tout mwen menm, lè m ap fè de deklarasyon ki soti anndan kè m, mentnan m ap jwenn pwisans Bondye. Mes frères et sœurs, m vle di w sa, priyè gen anpil kapasite. Lapriyè, lapriyè gen anpil, anpil kapasite. Hein? Ou pa t janm konnen sa? Ou pa t janm konnen ke lapriyè gen anpil kapasite? M pral fè w wè kisa otè a di talè nan Jak lan. Ou konnen kisa otè a pral di? Li di konsa, li di, Puiske Pòl priye, li di, Puis il pria de nouveau, et le ciel donna de la pluie, et la terre produisit son fruit. Mais, mes frères, si quelqu'un parmi vous s'est égaré loin de la vérité et qu'un autre qui le ramène. Mes frères et sœurs, men sa priyè a kapab fè. Gade, Pòl priye mentnan, ah, I'm sorry. Eli priye, plis ke Eli priye mentnan pou lapli pa tonbe, lapli pa tonbe. E yo di, yo di mentnan, lapli pa tonbe pandan 3 zan 6 mwa. Lapli pa tonbe pandan 3 zan 6 mwa. E sa k pral vin make lespri m lòske w priye avèk ensistans, Eli mentnan li gen yon pouvwa nan men l. Lè w priye avèk ensistans, ou resevwa pouvwa Bondye. Lè w priye avèk ensistans, ou resevwa kapasite Bondye. Lè w priye avèk ensistans, mentnan ou resevwa pwisans Bondye. Lè w priye avèk ensistans, ou resevwa le feu du ciel. Resevwa le feu du ciel. Paske mentnan, sa k pral make lespri m, Labib pral eksplike, Eli priye de nouvo, epi lapli pral tonbe, epi mentnan pral kòmanse gen fwi ankò. E pa bliye, Moun ki konn fè jaden, y ap konprann sa m ap di a la. Lòske lapli pa tonbe, pa gen anyen ka donnen, tout fèy ap sèch. Lòske lapli pa tonbe, pa ka gen manje. Lòske lapli pa tonbe, plant nou yo pa ka bèl. Lòske lapli pa tonbe, pa ka gen pwa, pa ka gen mayi, pa ka gen patat, pa ka gen bannann, paske mentnan tout plant nou yo ap fin deseche. Menm nan sous pafwa pa konn gen dlo paske lapli pa tonbe. Mes frères et sœurs, dans le moment actuel, mwen pase pou m di w, si w priye avèk ensistans, w ap resevwa kapasite divin. Ou bezwen pou w resevwa kapasite divin, ou bezwen pou w pran tan dans la prière. Waw! Labib di, Labib di, sèvitè a priye, li priye de nouvo epi lapli tonbe. Èske, èske ou menm, èske w santi w alèz? Hum? Èske w santi w alèz? Lapriyè di jis mentnan kapab chanje prezan. Lapriyè di jis mentnan kapab chanje fiti m nan. Paske mentnan, pliske fiti lan se yon mistè ke m pa konnen, men lapriyè di jis kapab chanje. La prière du juste a une grande efficacité. Lapriyè kapab chanje demen si Dye vle. Lapriyè kapab chanje, m pa konnen, e dizan m ta pral pase yo. Lapriyè kapab chanje e moman m ta pral antre nan simityè a. Lapriyè kapab chanje moman difisil yo. Lapriyè kapab chanje sa w panse k pa t ap janm rive a. Lapriyè ka fè tout. Lapriyè kapab fè tout bagay. Lapriyè kapab chanje moman fiti lan. Oh, lapriyè ka chanje. Kisa w panse lapriyè pa ka chanje? Si m ta poze w yon kesyon ou menm ki ap tande m, kisa w panse lapriyè pa ka chanje? Lapriyè ka chanje fènwa an limyè. Lapriyè ka chanje limyè an fènwa. Piske Eli te priye pou lapli pa t tonbe, ebyen aprè li priye pou. lapli tonbe, lapriyè ka chanje limyè an fènwa, e lapriyè ka chanje fènwa an limyè. Ou bezwen pou konnen sa. E si ou konnen sa, si ou tande sa, ou pratike l, m envite w ale lapriyè kounye a. Lapriyè ka bloke lanmè a. Lapriyè ka woule tout gwo wòch ki bare w yo. Ki wòch? M pa bezwen konnen. Petèt ki wòch ki bare w, ki wòch ki bloke w kote w ye a. Men kite m di w sa kounye a la, lapriyè ka fè tout. Lapriyè kapab fè tout. Lapriyè ka fè w fè pitit tankou Àn. Gen anpil nan nou mentnan ki ap tande m, ki pral tande. Àn t ap pase yon moman ki te difisil, yon moman mentnan ki te doulourez, yon moman mentnan avèk dlo nan zye, yon moman de desepsyon. Men aprè mentnan, kisa lapriyè pa ka fè? Ana mentnan te pran tan l, li t ap pale avèk Bondye, li t ap ofri Dye li menm nan moman li t ap fè yon priyè ki soti anndan kè l. Se la m pral pale w, m pral di w, la prière fervente du juste a une grande efficacité. Lòske Àn t ap priye avèk tout kè l mentnan, li t ap rantre nan kominikasyon avèk Dye, kisa k ta pral pase? Gade, kite m di w sa, men sa Dye ta pral fè pou li. Aprè Dye te fin ba l pitit la, li t ap bon Àn mentnan, nan moman l ap priye Dye, l ap ofri Dye pitit lan, li di, wè si w fè m kado yon ti gason, m ap ofri w li, m ap prete w pitit gason sa a. Gade, aprè sa, kisa Àn te fè? Lè Àn fin fè priyè sa a, Àn te konn kriye, li te konn pa manje, men aprè l fin fè priyè sa a, li vin gen fòs, li ka manje, li pa kriye ankò. Sa k fè, kite m di w sa, la prière du juste a une grande efficacité, ou bezwen pou w pran tan w nan lapriyè, e aprè ou kapab rekanpe ankò. Àn pa t panse l t ap gen pitit, men Dye ka ba li l ankò. La prière du juste a une grande efficacité. Sara pa t panse avèk pitit, la prière du juste a une grande efficacité. Hein? Kite m di w sa, Lapriyè, yon homme de prière, yon moun k ap priye mentnan, li ka gen kontwòl kominote kote l rete a. L ap yon moun k ap priye mentnan kapab boulvèse kote l rete a avèk prezans Bondye nan lavi l. Yon moun k ap priye mentnan kapab chanje tout tristès ki genyen anndan legliz la an jwa. La prière du juste fervente a une grande efficacité. Lè ou priye tout bon, Sentespri aji. Lè ou priye tout bon, malad geri. Ou ta renmen malad yo geri? Kisa w fè? Kisa w fè lè w ta renmen malad yo geri? Èske se pa kay bòkò w ale? Èske mentnan se pa kay malfèktè a w ale? Men kite m di w sa, lapriyè, la prière du juste a une grande efficacité. Mes frères et sœurs, kite m di w sa, youn nan bagay mwen envite ou fè jodi a, se pèsiste dans la prière ke w kapab wè prezans Bondye. E si w renmen travay sa a, pandan ke w ap tande nou, e pou pataje a e e e pou pataje video nou yo, abòne ou menm ki potko janm abòne, epi kontinye like, nou renmen w anpil dans le nom précieux de Jésus Christ. M envite w kontinye lapriyè e pèsiste dans la prière, rete dans lensistans mentnan ou kapab wè glwa Bondye. Que Dieu vous benisse, ke nou renmen w anpil.